Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen pral montre nou kijan nou kapab kreye yon chèn YouTube de A a Z fasil e rapid. E nan videyo a, w ap gen yon chèn YouTube optimize, prè pou pibliye videyo kote w ap kapab gen anpil views e anpil abòne. Si videyo sa itil ou, pa bliye like epi abòne a chanèl la, klike sou klòch notifikasyon pou pa rate videyo mwen yo. Pou w ka kreye e devlope chèn YouTube ou e pou w fè anpil. Ale, se pati! Pou kòmanse, fòk ou gen yon kont Google. Si w pa gen, randevou sou Google. Epi tape Gmail, klike sou lyen an. Answit, klike sou kreye yon kont Gmail. Mete enfòmasyon w yo epi ou gentan prè pou dezyèm etap la. Kounye a n ale sou YouTube, ou klike sou se konekte, créer avèk kont Gmail ou avèk celle que vous avez créée. Pou kreye yn chèn YouTube, klike sou créer une chaîne. Et ici, cliquez sur commencer. Pou non chèn nan li kapab vrè non w oubyen l kapab non pèsonalize. Men m rekòmande nou pito n chwazi non pèsonalize a li pi pwofesyonèl e moun ap kapab wè de kisa chèn ou ap pale egzakteman. Pa egzanp la nou pral bay chèn nan yon non, m ap bay li pa m nan. Epi m klike sou kreye. La se pou m ajoute foto pwofil. Yon foto k ap reprezante chèn YouTube. Et ensuite, il faut décrire votre chaîne, c'est-à-dire choisir l'objectif de votre chaîne. Pa egzanp, m ap mete sa yo. Men ou menm, ou ka mete sa w vle, tou depandamman de chèn w ap fè, w ap kreye a. Li enpòtan pou répéter dans la description le mot clé qui définissent votre chaîne. E mo kle w la, li dwe koyeran avèk tit oubyen non chèn ou an. Pa egzanp, w ap wè mo kle pa m yo. Sa a se mo kle pa m yo. Avèk sa, ou mye plase pou fè anpil abòne. Kounye a n ap avanse. Nan pati sa ou ka ajoute yon lyen sit entènèt si ou genyen oubyen paj Facebook ou. Cela vous permet de créer un écosystème autour de votre chaîne. Epi klike. Et voilà, votre chaîne YouTube a été créée. Maintenant, nous allons l'optimiser. Ici, vous avez le YouTube Studio qui est le créateur studio YouTube. Se la w ap kapab jere chanèl YouTube ou a, analize l, wè nonb abòne ou genyen, nonb de vi ak anpil lòt bagay. Se la tou w ap kapab pibliye videyo, analize yo, modifye yo. Ici vous avez personnalisé qui vous permettra de paramétrer votre chaîne. Pati sa toujou ou kapab mete foto, la se pou mete foto de couverture pou chanèl la. Kounye a tout bagay ok, m pral montre w kijan ou kapab pibliye premyè videyo ou. W ap sèlman klike sur créer et ensuite sélectionner la vidéo à. Et voilà, se vrèman senp pou kreye yon chèn YouTube. Kounye a m ap konseye ou sou lojisyèl sa yo pou nou kapab gen yon pi bon kalite videyo. Ou ka fè videyo ak laptop ou, telefòn ou, oubyen kamera. Men pou son an, ou dwe gen yon bon mikwo. Paske tant son ou pi bon, se tant plis moun ap enterese al gade tout videyo yo. Pou lòt videyo, pa bliye klike antre sou chanèl mwen an anba a. Pa bliye like epi abòne ak chanèl la epi peze bouton klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo. Mèsi randevou pou yon lòt videyo. Se te yon plezi pou m te sèvi nou. Merci beaucoup.